Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Pourquoi les nations diraient-elles au don que leur Dieu? Notre Dieu est au ciel, il fait tout ce qu'il veut. Ami Instagram, ami Daily Bread, ami WhatsApp, ami YouTube, ami Facebook, Comment ça va? Bonsoir, bonsoir. Se zanmi nou, sèvant nou, Chantal, pastè Chantal ki la avèk nou aprè midi an nan emisyon evanjelizasyon nou e lapriyè. Nan emisyon evanjelizasyon nou nan lapriyè ke nou jwenn anba banyè DK, DK, God is the Only Hope Ministry, 2 Kronik chapitre 7 le vèsè 14, Lamantasyon 3 le vèsè 22 a 24. Nou kontan, nou di Bondye mèsi anpil, se yon favè, se yon gras, e se yon mizèrikòd li ye, mwen renmen di sa, se yon favè Bondye fè mwen, li chwazi mwen dan le ministè, li lage m nan chan, li prepare mwen pou sa, m di Bondye mèsi, e m di Bondye mèsi tou paske mwen pa sede, mwen pa t sede, mwen te rete pran tout, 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 tout wout la avèk Bondye. Se yon wout ki vrèman long, men Bondye ede mwen a sipòte lè moman difisil, traka, desepsyon yo, wonte yo, soujou yo. Li ede m a pran tout, epi li ban m viktwa sou yo. M di Bondye mèsi anpil. Mes amours, nou pa vin fè anpil detay, men nou tèlman excited, nou tèlman kontan pou sa Bondye ye, pou sa Bondye fè nan lavi mwen, nan lavi pitit mwen. Nan videyo pase a, nou te wè ke tounen vin jwenn Bondye. Nan videyo sa, se men ki avantaj ki genyen lè yon moun chwazi lavi. Mes amours, nou kontan, nou di Bondye mèsi anpil, anpil, anpil. Ki avantaj ki genyen lè yon moun chwazi lavi? Nou tout la, nou konnen ke nou toujou al chèche travay, mes amours. Lè n al chèche travay, yo fè nou premye entèvyou, pafwa sa depan de pozisyon ou prale a, dezyèm entèvyou, twazyèm entèvyou, wi, nou konnen sa. Men depi nou wè ke apre tout entèvyou, epi nou wè sipèvizè a ap sòti avèk yon anvlòp jòn, lè li di nou tann li, epi lè li rantre, epi kounye a la l ap sòti ak yon anvlòp jòn, mes amours, m pa bezwen di nou kè nou kontan. Wi, kè nou kontan, paske depi gen anvlòp jòn, nou konnen se yon delivrans ki gen nan anvlòp jòn nan. Men mes amours, kite m di nou, nou konnen se yon egzanp terès pou yon egzanp selès. Wi, nan anvlòp jòn sa, lè yo ban nou, li tèlman konn lou pafwa, paske sa depan de pozisyon w ou al fè aplikasyon an, li tèlman konn lou, nou pa konn, nou santi nou fatige paske nou kontante nou sèlman nou jwenn travay la avèk sa nou tande nan bouch sipèvizè a lè l t ap fè entèvyou an. Nou kontante nou de sa sèlman, men nou pa janm ale, laplipa de nou, nou pa janm ale al ouvri anvlòp la pou nou gade sa anvlòp sa genyen ladan l, mes amours. Men se de la menm fason pou lavi espirityèl nou, mes amours. Nou pran egzanp terès sa pou nou aplike li nan lavi espirityèl nou lè nou rankontre avèk Jezi Kris Nazarèt vivan. Mes amours, wi, nou rankontre avèk Jezi Kris Nazarèt vivan. Nou tande pawòl la, nou asepte pawòl la, e nou repanti. Men nou pafwa, nou kontante nou avèk sa nou tande nan bouch pastè a sèlman. Nou pa janm al fouye e nan Labib, e nan anvlòp la pou nou jwenn avantaj, benediksyon, benefis ki genyen nan anvlòp la pou nou, mes amours. Gen anpil ilistrasyon m te kapab ban nou, men nou pa vle kenbe nou nan emisyon evanjelizasyon sa ki nou fèk kòmanse, nou vle kite li kout, epi olon, alalong, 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 nou kapab ajoute minit, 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 jiskaske, paske lè nou tout fin pran sans emisyon an. Mes amours, nan anvlòp sa, m ka di nou premye bagay nou jwenn, premye avantaj nou jwenn lè nou chwazi lavi, nou konnen Jezi Kris Nazarèt. Gen anpil moun ki repanti, ki asepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl yo, men yo pa jamè, jamè, jamè konnen si Jezi Kris Nazarèt est le chemin, la vérité et la vie. Yo pa janm konnen si Jezi Kris Nazarèt se chemen, laverite e lavi a. Paske yo kontante yo sèlman yo asepte Jezi Kris, yo mete rad sou yo, y al legliz, men yo pa jamè ouvri anvlòp la, tout papye sa yo pou yo li, pou yo wè ki avantaj Bondye yo jwenn nan anvlòp sa, ke premye avantaj la, Jezi Kris Nazarèt est le chemin, la vérité et la vie. Se li menm ki lavi a, mes amours. Mes amours, se Jezi Kris Nazarèt ki lavi a. Jezi Kris Nazarèt, li vivan. Li vivan, li chita adwat Papa, l ap renye, li se wa, l ap wa pou tout tan. Jezi Kris Nazarèt se wa pou tout tan, amour. Li se wa pou tout tan. Se li menm ki wa k ap mache devan. Men se li menm ki wa, li p ap janm pa wa, mes amours. Lè nou fouye Labib, n ap wè li p ap janm pa wa. Li p ap pouvwa li, otorite l pa janm brannen, li pa janm cheke, mes amours. Wi, sa se premye benediksyon, avantaj nou genyen, mes amours, lè nou chwazi lavi. E nou kòmanse li anvlòp la ankò, nou jwenn avèk le sang versé de Jésus-Christ Nazareth, ki se lavi. Nou jwenn avèk dlo a, nou jwenn avèk pen an, mes amours, ke chak maten lè nou leve pou nou kase le pain quotidien sa pou nou bay pitit nou, zanmi nou, mes amours. Mes amours, Jésus-Christ Nazareth ankò nan anvlòp la, li renmen nou anpil, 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 anpil. Li renmen nou pou ke, lè m di w li renmen nou, li pa vle nou ale lwen l. Li pa vle sa, kèlkeswa, kèlkeswa sa nou ta fè ki mal la, kèlkeswa, mes amours, kèlkeswa, kèlkeswa peche, traka, inikite, kèlkeswa sa nou ap tande Ayiti, mes amours, moun k ap pataje mesaj la, pataje l lè nou ap tande l, kèlkeswa sa nou ta fè ki mal la, piga nou ale, tounen vin jwenn Bondye, paske l se chemen, lavi, laverite e lavi. Li se pòt la, mes amours, li se pòt la, li se lavi, li se lavi e la rezirèksyon. Pa t gen fòs ki te kapab kenbe l nan tonbo a, paske li se la rezirèksyon e lavi, li woule wòch la. An avantaj ankò, nou jwenn nan anvlòp sa, mes amours, nou jwenn lanmou li. Wi, nou jwenn lanmou li, mes amours, ke pa gen oken, oken, oken levanjil, mes amours, n ap fè si nou pa renmen nan kè nou. E nou wè se sa k ap pase nan peyi nou, mes amours. Bagay yo toke. Wi, se sa ènmi an fè, li toke bagay yo nan men nou. Paske nou pa t ko pran manm nou, nou pa t ko konn anyen. Lè ke Bondye te fin fè nou a la resanblans li, nou pa t ko konn anyen, epi se konsa ènmi an te parèt, li te pran, li te pran otorite pouvwa nou nan men nou. Sa fè ke nou pa konn, si nou pa rete pwize, si nou pa rete atache nan pye rezen an, si nou pa rete konekte, mes amours, si nou pa kite Sentespri fè wout la, paske Jezi Kris te di, m ap kite Konsolatè la pou nou, se li menm ki va pale nou, ki va esplike nou sakrifis sa. E si nou pa rete atache, konekte, nou p ap jamè, ogran jamè konnen kisa sakrifis sa ye, kisa ke nou bezwen renmen. Paske tout lalwa, tout, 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 tout lalwa, li anglobe nan renmen youn lòt kòm jan nou renmen tèt nou nan dezyèm kòmandman sa. Tout anglobe ladan li lè nou li Galat chapitre 5. Tout anglobe ladan l, renmen pwochen nou menm jan nou renmen pwòp tèt nou, tout lalwa anglobe ladan l. Nou pa ka fè levanjil, nou pa ka nou pa ka tann pou nou gen yon lòt peyi, la restauration d'Haïti, yon lòt peyi, san ke, mes amours, nou pa chèche renmen youn lòt. Paske, lè w vle gade ak kiyès nou nan lagè, paske si gen avantaj, gen dezavantaj, se pa vre? Si nou jwenn avantaj nan chwazi lavi, se paske genyen dezavantaj ke nou pa ka aksepte dezavantaj sa yo, epi nou tout bezwen fè yon demi tou, la repantans, paske dezavantaj, nou konnen se de mèt ki genyen. Nou konnen se Jezi Kris, se Satan. Mes amours, nan pake pa l la, kisa nou jwenn? Satan se yon akizatè, se yon mantè. Li se, li gade, li gade, pake pa l la vini avèk lenpidisite, li vini ak ògèy, li vini avèk lahèn, desepsyon, wonte, li vini avèk tout sa ki pa bon, twonpri, e riz, ipokrizi. Li vini avèk tout sa ki pa bon, se dlo nan zye. Li vini avèk lamò e le mal, mes amours. Li vini avèk lamò e le mal, fènwa, la terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme, et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus. Lespri de Dye plase odesi, li pa t jamè o gran jamè revele mal la, li pa t jamè o gran jamè revele lamò e le mal, mes amours. Se aprè, tousuit aprè li fin ban nou pouvwa, otorite nou pou nou. Epi, e Satan vini, li pran l, li vin fè l, li toke l. Se sa m di nou, li toke benediksyon an, li pran benediksyon an, lè li pa ka, ke l pa kapab pran li, li lage madichon, ke nou tout nou fè chemen an, ke vers la mort et le mal. Mes amours, ouvri anvlòp sa. Ouvri l pou nou gade benefis nou jwenn nan lavi. Ok? Pou nou sispann twonpe. Wi, nou twonpe, nou twonpe. Se sa k ap pase la, mes amours. Nou twonpe. E sispann twonpe, mes amours, paske Jezi Kris li la, il est le même hier, aujourd'hui et éternel, li renmen nou anpil, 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 anpil. Sa fè m di nou, piga nou ale, piga nou kouri lwen lè nou fè sa ki pa bon. L ap tann nou pou nou retounen, pou nou kapab konprann lavi, mes amours. Paske lè nou asepte Jezi Kris tout, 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 tout bon kòm sovè pèsonèl nou, tout bon. Moun ki vle chèche Bondye, k ap fè efò a tout, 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 tout bon an, li plase odesi. Je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Li pa fè pwojè pou l nwi nou ditou, ditou, ditou. Li pa fè pwojè pou l refwadi kè nou. Non, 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 non. Li fè pwojè pou l. pou l geri nou, pou l fè kè nou kontan, pou lajwa nou kapab retounen, mes amours. Nou pa ka fè levanjil, peyi nou, mes amours, li pa ka rete konsa. Se sa k fè ke nou sot di, lè ke nou pa chwazi lamou, nou kite ke se la haine ki rantre, nou nan dechire pit youn a lòt. Lè w gade, se sa nou ta pral di, lè w gade, a kiyès nou gen an kont? Nou menm les Haïtiens ki gaye partout dans le monde entier, a kiyès nou gen an kont? A kiyès Ayisyen gen an kont ki fè y ap dechire youn lòt konsa? Poukisa gwo zam sa yo, a kiyès nou gen an kont? Enben, se frè n ak sè nou, se menm nou menm nan. Egal, lè ke nou pa chwazi lavi, epi se dezavantay la nou chwazi, alafen, se nou nou tiye pwòp tèt nou. Paske tout, paske se sa l ye lè w gade nan Galat, m ta renmen pou nou ta li Galat, lè nou gade chapitre 5, paske se sa l ye, se sa l ye, egal se sa k fè mes amours, gen yon chwa, nou pa ka renmen de bagay, se sa k fè Bondye, m renmen Bondye anpil, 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 li ban nou yon chwa nan tout sa l ap fè, li ban nou yon chwa mes amours, chwa. Deux chemins, deux chemins, le chemin de la vérité et la vie, le chemin la mort et le mal. La vie éternelle, la mort éternelle. Nou pa kapab nan tou de non mes amours, pa twonpe tèt nou ankò, nou pa kapab nan tou de. Se sa k koz ke li rele chwa. Nou pa kapab nan tou de. Si ke nou pran Bondye, wi, n ap rete nan Bondye, epi pou Bondye ede nou ak pou san sa lave nou, pou li sanktifye nou, pou peyi nou kapab chanje. E si ke nou pran le mal, nou pa ka panse ke wi, nou rete dan le mal, men nou pa kapab panse ke pou nou ni nan lavi, ni nan le mal. Nou twonpe tèt nou, n ap mete tèt nou nan konfizyon paske sa p ap mache. Sa p ap mache. Nou gen yon sèl kè. M renmen di sa lè m ap preche. Nou p ap preche la. Nou gen yon sèl kè. Li pa ka renmen de moun ansanm. Li pa ka renmen de kandida. Il faut que nou chwazi nan ki kandida nou ye. N ap fè nou chanje priyè nou. Apati de moman sa la, priyè m chanje, mes amours. Tout moun ki gen lafwa ansanm avèk mwen. Tout moun ki ta renmen yon Ayiti meyè. N ap al chanje priyè a pou Bondye ouvri zye nou. Se pou Bondye ouvri zye les Haïtiens pou yo kapab wè sa k ap pase, ak kiyès nou nan lagè, ak kiyès nou nan kont, ak kiyès nou nan lagè. Paske tout nasyon ki nan lagè, yo gen yon opozisyon. Men kiyès ki opoze nou? Kiyès ki opozisyon pa nou an, mes amours? Panse avèk sa. Nou kontan, nou di Bondye mèsi anpil pou gras li, pou favè li, pou mizèrikòd ke li fè nou, mes amours. Bagay yo tris anpil, men an nou kenbe lafwa. An nou kenbe lafwa. An nou konnen nan ki kandida nou ye, nou chwazi a. An nou idantifye. Paske se yon moman ki rive pou tout moun idantifye yo, mes amours, believe or not. Se pou tout moun idantifye yo nan moman sa la, nan dènye tan sa, tout moun ap idantifye yo. Tout moun ap idantifye. Menm si nou pa te vle sa fè sa, otomatikman tout moun genyen pou idantifye yo ki sa w ye vre. Èske w nan bon chemen an osinon èske w nan move chemen an? Paske nou pa ka nan tou de, mes amours. Nou pa kapab nan tou de. Èske nou nan bon chemen osinon èske nou nan bon chemen an? Mes amours, mwen ta renmen pou nou tout fè yon demi tou. Pou nou gade, gade, paske Bondye la pou nou, gade nan ki chemen nou ye mes amours, pou peyi nou kapab chanje, gade nan ki chemen nou ye, pou peyi a kapab chanje, pou nou kapab tounen, pou nou tout tounen vin jwenn Bondye, pou nou rete nan relasyon avèk li, pou nou chwazi lavi pou nou ak pitit nou, pou nou kapab gen yon Ayiti meyè. Priyè nou, se pou Bondye ouvri zye nou, ouvri zye pèp la, pou pèp la kapab wè. Pou pèp la kapab wè ak kiyès yo nan lagè, kiyès ki opozisyon, kiyès ki opoze yo ki fè ke y ap goumen, ak kiyès y ap goumen. Ouvri zye, paske bagay sa m pa ka fè l. Nanpwen yon moun ki ka fè l mes amours, se sèlman Bondye ki kapab fè sa, ki kapab ouvri zye nou pou nou kapab wè ak kiyès nou nan lagè mes amours. Mes amours, M kontan, m kite nou tout enfòmasyon mwen anba, abòne avèk chanèl la, pataje li, pataje l avèk zanmi nou, nou tout ayisyen, pataje li, konsa Bondye va beni nou, nou kite nou, se zanmi nou, se zanmi nou, se sèvant nou Chantal, pastè Chantal, rete ak lapè Bondye, bye.